Se avèk le cœur déchiré n ap viv bagay sa a. E nou te prevwa sa t ap rive la. Ni lè m te komisè gouvènman, ni lè m fè yon ti tan minis jistis pandan 4 mwa, e m pa t ale, m t al fè lajan, se sa k fè m te met tout mwen menm nan travay la, paske m te fè l avèk amou, m pa t bezwen Leta peye m pou m te konprann pou bagay la pa t rive la, pou m te pote pyè pa mwen. Men petèt m vin rann mwen kont ke volonte m te genyen an, se pa konsa yo te wè l. E m viktim plizyè fwa lan kesyon sa yo deja. E paske m te prevwa bagay sa t ap rive la. E jan nou toujou di, e nan istwa pa nou, pwovèb pa nou, e chemen bouton, chemen maleng. Donk, nan tout peyi sou latè, sa m li nan liv e kote m vizite tou, m pa janm wè Leta nan sitirans avèk bandi. Se lè se grennen an k mennen bagay la la. Paske kesyon Matisan se yon bagay ki remonte lontan. Si n ta fè yon sivòl istorik, e depi aprè 1986, sekirite pa priyorite pou Leta ayisyen. E ke se swa sou gouvènman militè yo, se vre ke bagay la pa t konsa, men se yon kimil, li kòmanse yon kote pou n abouti ak sela. Apati de disparisyon FADH, kan Lavalas a ranvwaye le pèsonèl militè an 1994, nou pral asiste a lefondreman de Leta Dayiti. Paske lame, se te nanm peyi an, e la strikti de la sekirite piblik Dayiti pral eklate. Nou pral asiste a yon dezyèm efondreman an 2004 ankò, ki pral bon yon twazyèm okipasyon amerikèn. Donk, sa pati 2000 patikilyèman, pwoblèm bagay Matisan sa kòmanse. Ofirammezi, te gen yon bann chèf de gang ki te la, lame ti manchèt, e sesi, sela, eksetera. Men, pandan 3 dènye ane a, bagay la vin anplifye nèt. E bandi an depi w ba l yon dwèt, l ap pran ponyèt la. Anben, se egzakteman sa. Paske sa k rive an reyalite. Lè, lan pouvwa ke m te ladan l lan, lè otorite yo te pran desizyon retire m nan, yo te wè la pèsòn de Mèt Lucmane Delille. Yo pa t wè le ministre de la Justice. Lè n antann ak lapolis, nou fèmen mesye anndan, e se pa sèlman la n t ap fè l, n t ap fè l tout lòt kote yo. E medikaman pa antre, manje pa antre. Nou antann nan kòmandan marin nan, l bloke lanmè a, yo t ap gen de chwa, oubyen yo depoze lèzam, yo rann tèt yo, oubyen yo swiside tèt yo. Men, m pa t la, m te Etazini, mesye soti avèk zam ap fè manifestasyon, avèk vyolans, m di yo m mete yo an defi pou yo refè l ankò. M di m pa t la, m vini. Bon, sa a ete yon pretèks, yo di ke se paske m pa t gade yo pou anyen, e finalman yo ekate m. Menm swa yo retire m nan, anote byen, yo ouvè anba a. Anote byen, e pa lapolis ki ouvè anba a. Si w pa t gen enfòmasyon, m ba ou l, se pa lapolis. Se otorite, lòt otorite. Wi. Ministè Travo Piblik, yo fè leve separatè pa te soude anba, e finalman, menm sware a nèg yo kontan, yo tire, yo fè 3 kidnapin, depi lè sa a, bagay la dejenere pi mal ke jan l te ye a. Wi, men se Anote byen, pandan 4 mwa pa m nan, on kidnapin, sof doktè Bittar, nèg ki fè l la, n arete l. E pa t gen kamyon detounen, pa t gen tout istwa sa yo. Se vre te gen blokis, men n t ap rezoud pwoblèm nan. Wi, men gen yon tantativ ki te fèt resaman la, e tantativ sa a, yo te mete l an dewout. Pou remete kontenè, pou. Yo pa t ap janm ka fè l paske nou p ap fè pedan non, nou p ap fè bagay, men estrateji pa n nan, nèg yo pa konnen l. E konfyans nou te bay lapolis lan, mesye pa gen menm konfyans sa a. Donk sa vle di pou fè l fò w gen volonte a, fò lapolis wè w pa sou blòf tou. Ok. Men, mèsi, misye le minis. Te mwen avèk majistra. Majistra Yvon Jérôme, ou menm bò kote pa w, ou te menm eseye dyaloge, rankontre mesye yo. Ou te panse ke demach sa a ap bay rezilta? Bon, Claude Wendel, atravè emisyon sa, mwen te patisipe deja swit a sitting ke nou te fè otou de kri ke nou menm nou te lanse nan Kafou. Preyokipasyon an, tankou jan minis lan sot fè rapèl lan la, de fason istorik, sèt reyalite dangajman sitwayen pa rapò o fèt ke. yon pwoblèm de ce genre, fòk gon solisyon pou jwenn a li menm. San pa sa, depi pa gen solisyon, se yon pwoblèm kontini ke l ap ye, donk l ap toujou koze menm efè sa yo. E wi, te gon lueur d'espoir. E se prèske menm bagay lan ke minis lan eksplike la, ke nou menm o nivo di komite nou viktim. Dayè, sou antèn radyo Télé Métropole, nou fè plizyè entèvansyon pou nou eksplike ke, premyèman, nous n'avons pas été en mission. Dezyèmman, nous n'avons pas été remplacer la responsabilité de l'État, encore moins la police et la justice. Nous sommes, en tant que citoyens, en situation de légitime défense. Nou pa gen zam nan men nou pou n fè afwontman, nou pa gen yon responsablite etatik pou n pran de desizyon pou n palye a sa, donk nou pa t gen lòt chwa ke inisye yon dyalòg fran e dirèk, planifye, ansanm avèk mesye yo. E aprèv, menm jan avèk minis Delille, fason pa l lan te kòmanse pandan de twa jou bay rezilta, menm bò kote pa nou tou, linisyativ ke n te pran te kòmanse bay rezilta. Dayè, sa allait être consolidé par cette situation présentée dans le sud, donk, suite à tranbleman de tè lan. Se te ankò yon fwa yon fenèt ki ouvri. Autour des discussions en 3 jours consécutifs avec les différents chefs de gang ki konsène la jodi an, nou ta pral jwenn yon opòtinite de découvrir la. Di nou, majistra, kisa mesye yo mande, kisa yo di? Èske yo eksplike w poukisa y ap tiye de moun san rezon? Sa yo di w? Fò m di w gen de parantèz ke n pa t twò pran e ansanm avè yo. Parantèz nou pa t pran ansanm avè yo, se premyèman, poukisa y ap tiye moun? Dezyèmman, kote yo jwenn zam ki nan men yo? Twazyèmman, èske yo prè pou yo depoze zam? Nou pa t pran sa. Nou t ale dirèkteman pou n mande yo pèmèt ke nou rale yon souf nan zòn nan. E yo te mache nan lojik la. E kisa yo di yo? Yo mache nan lojik lan, aprèv, ou wè nou fè plizyè jou. Mentnan, kisa bagay lan ta pral ye? Otou de dyalòg sa a, ta pral gen opòtinite de non sèlman reyaktyalize sa n ta ka rele lavi nan zòn nan, men Leta li menm ta dwe gen responsablite pou non sèlman vin pote sèvis piblik bay, dayè w ka raple w le mercredi d'après, avèk yon demach ke nou te fè e auprès de travaux publics, à partir de yon apwòch zanmitay, yon senp entèvansyon travo piblik ki te fèt nan zòn nan, ou wè kijan zòn nan te ekstrèmeman frekantab, menm de sèvis telefoni mobil 4, 5 è de laprèmidi sou poto ap repare fil pwoblèm yo te genyen. Donk sa vle di ke atant mesye yo, li ta pral evidan pou ke nou yo, Leta a rekonèt ke li absan. Si l absan, yo menm avèk privilèj ke yo gen nan men yo, ke se zam eksetera, yo pran plas Leta a. E si w ap swiv tou, san n pa releye sa yo di, y a une déclaration ke youn ladan yo te fè, spesyalman celui de Village de Dieu, ki te di kategorikman, Leta pa prezan nan zòn nan. E lòske ou idantifye le vide, e la nature a horreur du vide. Wi, men sa pa jistifye. E Leta pa prezan, se vre, men sa pa jistifye ke oblije ap tiye moun, ap tiye des inosan, ap kidnape moun. Non, sa se yo menm, si w pèmèt mwen, Mesye Théodore, pandan ou menm ou ka idantifye sa pa jistifye l lan, men se Leta ki pou remedye a li menm. Paske yo menm, mwen menm gen 2 bagay mwen menm mwen di. Premyèman, demach nou an, li pa abouti, li bòykote petèt. Paske pa bliye, atravè menm Leta sa a, ke minis lan viktim de li an pa rapò avèk efò l t ap fè yo, li, pa lekip de Léon Charles, pandan rezilta kòmanse bay, il y a eu une conférence de presse présentée par la PNH à travers pòtpawòl li, li te voye mizangad pa yon gwoup de sitwayen k al chita bandi. E lè sa m te remedye a sa l te di an. Nou pa de sitwayen k t al chita bandi. Nou se yon bann sitwayen ki an sitiyasyon de danje puiske Leta, ok, li vyole lalwa par le refus de porter assistance a nou menm ki an danje. Donk fòk nou te defann tèt nou e puiske jèn sa yo se pwoksimite avè nou, se vwazen ansanm avè nou, il y a lieu de les rencontrer et de discuter avec eux. Wi, bon, se. Dezyèm branch ki koze sa bòykote. Men m panse èske se pa yon acte de bravoure ke l ye tou, E pa rapò a sa nou tande k ap fèt. Mèsi bokou majistra, te mwen avèk minis lan. Jodi an sitiyasyon pouri, sitiyasyon m pa kwè l ka rive pli lwen ke jan l ye a. Mesye yo, on jou yo leve yo di ok moun k ap pase. Moun al tante pase, radyo fè eta de sa. Epi de kamyon pral detounen, de moun pral mouri, e otre. Kisa w wè k ka fèt jodi a? Bon, e Wendel kite m di w, il fallait s'y attendre a sitiyasyon n ap viv la. E kou m di w talè a, m gen de bagay ki jete m. La jalousie d'abord, e pou m pa pran kesyon leadership, e alòske se nan ansanm ye, e dezyèmman, E PM ki te sou tèt mwen an, misye te gen yon pozisyon trè klè. Li t ap negosye e pale avèk teworis, bandi. M kwè ke Leta, pa definisyon, Leta se yon fiksyon. Se paske nou tout pa ka dirije Leta, yo chèche de moun espesifik ki sot lan eleksyon pou al dirije Leta. Ò, Leta s on senbòl moral ke l ye. Leta pa ka nan negosyasyon a bandi, avèk teworis. Aksyon k ap fèt la a, s on aksyon teworis, geriya ibèn, bandi, kriminèl sa yo ap fè. Li te di l pale avè yo, maten, midi, swa, yo mèt rele l pita, l ap pale avè yo. Donk, lapolis la ki te deja gen pwoblèm, li sa vin afebli. Li pa di l egzakteman konsa non. Li di l reponn telefòn tout moun, li pa pale Wi, wi, men li sible, li di l tout tan, li pa gen moun bay nouvèl pou li. Se deklarasyon ekstrèmeman grav. E jou fèy la tonbe nan dlo a pa jou li pouri. E se sa n ap peye la a. Paske lè w fè sa, w bay bandi yon lejitimite politik. M kwè ke Leta pa gen dwa negosye a bandi. Sa klè. Nan tout peyi sou latè te gen yon pwoblèm kwa New York. Majistra Giuliani te mè alepòk. Ou pa t ka gare yon machin lavil de New York. Mesye yo kase l. Se de gwo aksyon kriminèl ki t ap fèt. Men, misye met kanson l nan tay li, sot lan eleksyon, epi l avanse, pwoblèm nan rezoud. Ann Itali. Yo te prèske pèdi Itali. Lamafya te pran lòt bò a. Men lajistis, lapolis, debout comme un seul homme, unis d'une seule voix, yo fè fè bak. Bra Leta long. Depi w vle w kapab. Donk la, ou menm ou kwè ke se yon mank de responsabilite bò kote Leta? Ma position est radicale, Wendel. On négocie pas avec les terroristes, avec les criminels. Sa fèm. E konstitisyon di ak kiyès pou w negosye. On nèg gen dwa ap fè de manifestasyon pou dlo, pou wout, li grangou. Se nòmal pou w vin pale avè l. Men sa k ap pase a Matisan se yon aksyon teworis li ye. Si gen de moun ki pè di sa, mwen m asime l. M pa lan griyen dan a vagabon. Dakò? E pozisyon m fèm, e pa gen moun k ap fè m soti sou pozisyon m. E mesye sa yo, se dè zanimo sovaj yo ye, e pa moun yo ye. E mesye sa yo kite stad imen, e pa moun. Se bèt yo ye. De malere k ap pase, ki pa gen anyen pou l wè avè w, w ap ouvè zam sou yo. Sa se yon bagay ekstrèmeman grav, Wendel. M pa konn ki non m kalifye bagay sa a. Se bagay endiyan. Se pa posib pou n ap asiste, menm nan ensekirite a, gon diskriminasyon. Raple ke gon sèten de ti makak, m pa konn renmen pou m pa fè pwomosyon pou zannimo sa yo. E o nivo de Laboul, sitiyasyon sa a te dire plis ke 4 semèn, ant 4 semèn a 6 semèn, petèt mwa, mwa edmi. Yo fè mesye sa ret lan wòl yo, menm sitiyasyon an te li pran Laboul, e, ekskize mwa, e Montay Nwa. E pou ki pwoblèm Matisan pa ka rezoud? Menm lapolis yo di ki pa kapab la, se li ki rezoud pwoblèm Laboul la avèk Montay Nwa a. Alòske bagay Matisan gen 7 mwa la, alò se pa 7 mwa depi l kòmanse, men 7 mwa depi l pouri. Èske w ap di nou la ke. Nan menm ensekirite, nan menm ensekirite a gon diskriminasyon. Kòm se malere ki plis frekante zòn sid la, 5 depatman bloke, sa pa di mesye yo anyen. Se malere ki frekante la. La w ap di nou ke pwoblèm nan li rete politik, Men trè politik Wendel. Pou ki pwoblèm Laboul la rezoud sa pa ka rezoud tou Wendel? Men monchè ou se yon nèg a vizit donk ou wè bagay la. Te mwen avèk majistra, si majistra, ou panse gon fason pwoblèm nan kapab jodi an adrese majistra Yvon Jérôme epi pou l bay rezilta? Bon, natirèlman, de fason teknik pa rapò a leksperyans e ekspètiz ke minis lan genyen, li itilize mo radikal la, mwen m pap di l radikal, m plis wè l teknik, paske antan ke teknisyen, li klè, li gen dwa gon estrateji byen detèmine. Mwen menm paralèlman, de fason transvèsal, estrateji pa m nan, eksperyans mwen fè an, ke m te wè k te kòmanse bay fwi an, Paske tankou w sot di an kòm bwavo, rantre nan espas nèg sa yo, ils sont si bien organisés, ils sont si bien équipés, yo gon konfyans nan tèt yo ekstraòdinè ke ou pa menm jwenn nan Leta pa rapò a cette forme de division. Donk mwen menm pèsonèlman, Donk, w ap di m la ke w antre san kè sote, san kè kase, e ou antre e ou pa kwè ke mesye ap tou kenbe w la epi yo di rele madanm ou di voye kòb pou yo lage w. Ou pa t panse a sa? Non, evidans lan, evidans lan, mwen menm mwen di Bondye mèsi nan sans sa a. E an deyò de mwen fè, m te fè pati de yon delegasyon ki regwoupe plizyè sòt de pèsonalite, jèn nan zòn nan, an patikilye, Pè Laguerre, ki se kire pawas Sent Benadèt. Donk, avan menm mesye yo t aksepte resevwa nou, lis moun k ap vini yo, enfòmasyon sou moun k ap vini yo te deja kominike a yo menm. Donk, yo aksepte rankont lan. Le fait d'accepter rankont lan, dayè, lè yo di yo men ki moun k ap nan rankont lan, men ki sòt de pèsonalite, yo manifeste yon sòt de kontantman, yon sòt d'akseptasyon, si m ka di l konsa. E se la m pral plis konsidere ke se te fasèt moun ke yo ye an, pa sa y ap poze kòm aksyon an non, ki gen rapò avèk aspè teknik de solisyon an non, men antanke moun, yo t aksepte resevwa nou. E yo tande nou, nou echanje ansanm avè nou, e nou wè atravè sa n te fè an, gen fenèt sa a, gen fenèt de sòti sa a ki te dwe eksplwate. Men èske w panse ke, èske w panse ke kontinye pale avèk mesye yo kapab finalman ankouraje yo depoze lèzam e sispann pratik la? Ou kwè sa? Bon, fò m di w, pa rapò avèk pouriti e nivo sitiyasyon e la menm sou tout teritwa lan, e pou mwen menm o nivo Matisan, E la décision par les armes, li pa egzakteman pou mwen menm e solisyon imedyat lan. Mentnan, ka gon pwosesis, anndan pwosesis lan, gen tout sa k dwe reyini kòm plan pou palye a sitiyasyon an. Paske, antre nou, nou gen yon branch ki ekstrèmeman grav, e se li menm ke petèt minis Delille te bare a, se la posiblite ke nèg yo genyen pou yo alimante. Paske pou nèg yo fè tout tan sa y ap tire, kijan yo fè gen katouch toujou? Kijan yo fè kontinye gen zam nèf? A pati de sèt reyalite, anndan plan an pou rezoud pwoblèm nan, anvan d'utiliser la force, paske Lucmane pa t itilize lafòs non, li pran yon apwòch teknik e ki te ekstwòdinè. Bouche tout twou ki pou pèmèt ke yo alimante. Mwen menm mwen te itilize atravè ekip ke m te fè pati an, dyalòg. Dayè nan dyalòg lan se nou 3, nou 4 ki te gen aksè a la pawòl pandan nou te yon delegasyon de 17 a 18 moun. Donk, eskize mwa majistra, donk la si m byen konprann, mesye le ministre, se ta poze pwoblèm nan a plizyè nivo, eseye rezoud li a plizyè nivo, bloke moun, anpeche ke zam rantre laba a, anpeche ke minisyon al jwenn mesye yo, donk sa ta vle di tou ke fòk laparèy jidisyè ta mobilize nan sans sa tou, arete moun k ap bay zam yo, arete moun k ap voye lajan, se konsa pou l ta rezoud. Bon, e Majistra te byen di nan preyanbil lan, lè l kòmanse pale, l di se te yon inisyativ pèsonèl e ansanm de sitwayen nan kominote a te tante fè. M konprann apwòch la. Mwen menm, pozisyon pa m, li trè diferan. E mesye sa m kwè se des animaux sauvages. E m mentni l. E se sa yo ye. Mesye sa yo kite stad moun. Bra Leta long e Wendell, si Leta te vle rezoud pwoblèm nan, li t ap rezoud. E mwen menm m pa ka bay estrateji m la. Leta, Leta se pou kiyès l ap travay? Se pou sitwayen l, pou pitit li? Bon, de tout fason, de tout fason Wendell, ou wè volonte a fò kesyone l. Menm yon tantativ pa fèt. Ou wè kantite de moun ki mouri la, m pa tande okenn nòt ki soti nan men Leta pou yo e kondane, pou yo di men de mezi k pral pran, paske san dè two, bagay sa dire twòp. Bon, m tande minis defans la anonse ke gon plan ki fen prè e ke yo pral mete l an èv. De tout fason, e sa n ta ka di la, an nou swete sa, men mwen menm m pa kwè, paske m gen anpil enfòmasyon, gen anpil anndan nan nèg yo ki pa katolik, paske gen lè w ap fè reyinyon la, bandi an gentan konnen, avan menm ou kite sal la, yo konnen. Reyinyon CSPN w ap pale? A wi, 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 wi. Bon, se de bagay trè grav m ap di la, men m konnen l trè grav, men malerezman, donk, finalman. Se kòmsi w ap di ke moun k ap envite dè sitwayen kite peyi a, bay peyi san do a, moun sa yo gen rezon, wi. E Wendel, Sitiyasyon an grav. Gen de bagay m pa ka di plis. Si m ta di sa w di an la, moun ta pran kouri. Paske gen anpil bagay m konnen e ke se swa lè m te la, ke se swa m vin tonbe aprè. E sitiyasyon gen la m mentni l, se volonte k pa genyen. Paske chak bagay y ap di w lapolis, lapolis. Kite m di w yon bagay, Wendel. Ban m yon ti tan pou m devlope sa nan 2 minit. Paske m konnen majistra fò l pale tou. Lapolis a èl sèl, sitiyasyon gen la, lapolis pa ka rezoud li. Lapolis se la pli petite entité en matière de sécurité publique. Se pi piti fèb mayon lan chèn nan. Paske lapolis kòm lame lèzòd vyèn nan wo, se yon yerachi ke l ye. Mentenan, lè w ap pale de sekirite, se la premyè misyon de leta. Lè w di leta, w ap pale dabò egzekitif lan, anvan w desann pou al pran kolektivite, ke se swa meri, ke se swa zèk, ke se swa, kòm ou pa gen parleman la kounye a la, le parlement, la justice, etc. Se yon globalite, ikonpri la sitwayen anndan peyi a. Men se dabò egzekitif la, les deux têtes. Malerezman, nou gen yon sèl tèt la pou le moman. Mentenan, si lapolis, lapolis se kòm lame, se fò w bay lapolis mwayen. Se un homme, une mission, des moyens. Ann pran yon egzanp, si lapolis genyen 100 kas, ou ba l 50. Si lapolis gen yon efektif de 500 zòm pou fè tèl bagay, ou ba l 200. Ou voye al mouri, ou voye al labouchri. E si lapolis kòmanse ap travay pandan l ap pwogrese, ou mande l pou l tounen. E kisa l ka fè? Sa fèt, sa fèt deja? A ben sètènman. Donk, la, Menm tou se pa lapolis ki te bloke anba a. Se sa. E lè m te fèmen anba a, sa k lapolis m te fè l, e pa mwen ki te fè l pou kò m. Sa k lapolis m te fè l. Kan m tonbe a, menm swa yo retire l, lè yo byen tante fè, yo pa kapab ankò. Paske estrateji m te gen, yo pa konnen l. E volonte k te anime lan moman an, volonte sa pa la ankò. E lè yo antre lan vilaj la, 5 polisye mò, menm kadav polisye yo pa rive pran. Sa afebli moral twoup lan. Donk, mentenan, yo pa teni konsekans yo, misye ap dirije Leta. Leta se yon bagay tèlman presye, paske w ap dirije gason e fi. Yo ta aji avèk lejète, e se tout konsekans sa yo n ap peye la kounye a la a. Donk, mentenan, sitiyasyon n gen la a, se yon sitiyasyon politik li ye, lapolis pa ka rezoud pwoblèm politik. Lapolis ka rezoud pwoblèm banditis, eksetera. E manifestasyon, bagay. Men, lè w rive lan kesyon de bagay, sitiyasyon teworis ki gen la, ki vin politik, ebyen, si moun ki lan egzekitif lan, patikilyèman CSPN nan, pa gen volonte a, sitiyasyon an p ap rezoud. Non men la se pa bandi yo sèlman pou n ta wè, bandi yo pou ryen. Nou pa ka di yo pou yo ryen, le fèt ke yo aksepte pran zam nan pou yo al tiye moun, nou pa ka di yo pou ryen. Lalwa di ke otè e ko-otè a benefisye menm pèn. Sa pa vle di bandi a pou ryen. Si m aksepte pran zam nan kondisyon. Wi men bandi a se les exécutants yo parèt ye la. Pa gen pwoblèm men de tout fason y ap benefisye menm pèn nan tou. M pa ka di yo pa anyen. Donk la ansanm avèk dirijan yo. Vwala. Nou kapab di ke mesye bandi yo, teworis ki la yo, yo pa le sèl. Gon moun ki finanse yo, gen moun ki ba yo minisyon, ki ba yo katouch. Kiyès moun sa ye? E kijan fè Leta pa ka frennen bagay la? Ki kontwòl ladwàn? Kijan zam fè ap antre tout tan konsa? Poukisa sa pa ka rezoud? Nou ka kesyone sa. Bon. Minis Delille, mèsi enfiniman. Majistra Jérôme, mèsi. Ansanm avèk nou, nou pral pran yon ti poz, epi lè n tounen, n ap kontinye apwofondi kesyon ensekirite, kesyon Matisan, e evantyèlman nou ka resevwa de zotwa zoditè ki yo menm tou ta byen renmen patisipe, bay opinyon yo pa rapò a sitiyasyon sa ki ap pouri o nivo de Matisan, ke moun pa ka travèse, bandi ap tire sou moun, bandi ap kidnape moun. Donk, yon sitiyasyon ki bay gwo kè sote, ki fè anpil moun pa rantre nan peyi an. Nan okazyon fèt fen dane a, tèlman te gen moun ki t ap pare pou vin fete avèk fanmi yo, men y a pa mwayen, bandi di non. Mèsi anpil pou disponibilite nou. Vous suivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Nos invités aujourd'hui, l'ancien maire Yvon Jérôme et l'ancien ministre Lucmane Delille. À tout de suite, après la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Unipièce, MSC+, Accordia Shipping et Lissa Lotto. Bienvenue, madame, monsieur, à la deuxième partie de la rubrique Le Point de Métropole. Nos invités, Lucmane Delille et Yvon Jérôme. des fils de Carrefour, si on peut le dire ainsi, et qui sont là avec nous ce matin pour poser le problème, pour adresser le problème de l'insécurité, en particulier au niveau de Martissant. Alò, nou te di toutalè ke oditè kapab poze nou de ou twa kesyon. Men nimewo ke yo kapab rele pou patisipe ansanm avèk nou, 37 02 20 21, 28 16 52 52. Oditè Metropole kapab patisipe ansanm avèk nou jodi a. E m te pale talè de bravoure majistra Yvon Jérôme, e antre nan baz mesye yo, e montre ke se te yon risk. Se te yon risk ke l te ye, men ou ale, ou soti, e poukisa ou pa kontinye? Anben, se egzakteman sa mwen t ap di w talè a, Wender. E gen yon apwòch ou fè la nan kesyon te poze minis lan, e se lide de ke Leta travay pour le compte de la population. E lè w ap gade de fason moral, wi, Leta se responsablite l, men de fason fizik, majorite dirijan nou yo, ou gen enpresyon y ap travay pour le compte de deux secteurs ke nou pa mansyone la, le secteur économique et le secteur de la communauté internationale. Epi nou menm majorite an, se manfou pa mal. Dayè, dans tous les pays sérieux du monde, ou wè sa k ap pase Matisan an, ou konnen li fè l'affaire de sektè ekonomik lan par rapport à certaines branches d'activité. Ou konnen gen de tematik byen detèmine ki pèmèt ke rezoud pwoblèm Matisan an, bon, nan sektè ekonomik lan, sa pa twò enterese moun ak sa. Non, men gon pakèt sektè. Non, men gon sektè ki sispann fonksyone tou, o nivo de Matisan. Mwen wè tout biznis ki te nan zòn nan kanpe. Ekoute, ekoute, tout biznis, te gen anviwon 3 a 4 branch de biznis ou ka di la. Se bankè, se Stasyon gaz. Stasyon gaz. Makèt. Se makèt. Epi alarigè, pò senatè Clerier an. Tout biznis ki te nan zòn nan se ti malere malerèz, se te boutik, se te fritay, se te fè. Ah, nou gen yon ti pwoblèm la avèk majistra. Majistra, si w tande nou, remete, plug, konekte aparèy ou a sou kouran, pou l kapab pli pèfòman. E plis kafou ki afekte, sa fè plis kafou k afekte, se ke o nivo kafou, nou gen yon zòn franch ki regwoupe yon ansanm de gwo faktori, e la kreyasyon danplwa pou Kafou o nivo de sè faktori, li koze gran tò, e kote ke malgre tou mesye sa yo tèlman renmen Kafou, ke se Philippe Maton, ke se Alain Villard, ke se Thomas Dawson, ke resaman yo te kidnape la, m pa konn kisa sa devenu pou li, ke se o nivo PVC Duralon nou genyen Nicolas, etc., ke se Haiti Metal. Donk, se Kafou ki plis soufri de fason ekonomik pa rapò a kesyon kreyasyon danplwa. Donk, nan tout gwo peyi di mond, lòske sektè ekonomik lan vrèman santi l menase, minis lan sot pran egzanp lan la, o nivo Laboul, o nivo Montay Nwa, donk, kalite moun k ap viv anwo sa pa rapò a rezon ekonomik, otomatikman sa prezante, hey, gon bagay ki remedye avèk. Donk, sa vle di ke bravou ke n t afiche an, li ale odela menm de santiman denterè pèsonèl, paske mwen menm mwen fèt Kafou, m grandi Kafou, m al lekòl Kafou, m atis nan Kafou, m fin majistra Kafou, m kontinye ap viv Kafou. Donk, reyalite kote m di de trè souvan ke le milieu ne fait pas l'homme, c'est l'homme qui fait le milieu an. Se fòs sa a ki motive m. E paralèlman, kite zòn nan, men lòt moun ki ret nan zòn nan, toujou ap gen moun ki nan zòn nan, paske fòk gen moun ki pou viv nan zòn nan. Mentnan, reyalite etatik sa a, apati de silans konplis o pwofi e an enterè de sa k ap pase an, pandan ke paralèlman, oke, pa genyen anyen ki fèt, et ceci durant les 3 dernières années, aucun de nos dirigeants de senatè ki abite dans le Grand Sud, de minis ki t abite nan zòn nan, etc., qui faisaient partie du gouvernement, ou pa santi pèsòn moun, ok, pran responsablite yo de vrè, à partir de l'approche du ministre et en dehors de mwen menm, plis lòt moun ki eseye. Donk, sa vle di, bravou lan, li pa yon bravou sèlman ki akse sur la citoyenneté, men li akse sou yon angajman pou temwanye ke la réalité, c'est que nan yon peyi kote ke inevitableman sa k ap pase a pa bon, fòk moun jwenn solisyon a li menm, e quels que soient les moyens, il y a toujours une alternative à tout, e gen posibilite pou sitiyasyon rezoud, il suffit que les secteurs concernés, si yo pa konplis oubyen responsab de sa k ap rive nou an, fòk yo di yon pawòl, paske ils ont aussi les bras forts, le secteur économique, la communauté internationale. Mèsi, majistra. E alò, m ap mande w pou, m pa konn sou ki aparèy w ap itilize, si w ka mete l, konekte l nan kouran pou w ka parèt pi byen, nou t ap kontan. Minis Lucmane Delille, pandan poz la, nou t ap pale de sektè ki frape yo. Pa egzanp, sektè pa w la, avoka, se yon sektè ki, nou kapab di ki dekapitalize. Anpil jèn avoka kidnape, anpil jèn avoka mouri. Se parèy pou lè medsen. Anpil medsen mouri, anpil medsen kidnape. M p ap pale pou lòt sektè yo. Alò, se la m vle sitou fè alizyon a enfòmasyon ki disponib, enfòmasyon ki vin jwenn nou. Men, kit li avoka, kit li medsen, èske se pa menm kategori, menm ran sosyal, nou kapab di, avèk mesye sa yo ki ap fè zak banditism yo, avèk petèt la diferans, paran ou lòt te deside fè sakrifis, voye nou lekòl al aprann. Èske mesye yo pa ta dwe konsidere ke se parèy yo ankò, se frè yo ke y ap detwi? Èske yo pa ta dwe wè l sou ang sa tou? Bon, Wendel, sa, w ap pale pou moun ki moun. Mesye se dèt moun. Donk, m te di w sa talè, si se pa, se de. Kèlkeswa kalifikatif ou ba li, yo rete moun kanmenm. Antouka, si w vle rele yo konsa, m ta ka di se des espèces humaines rares ke moun pa janm wè nan peyi Dayiti, des énergumènes, mesye sa yo. Donk, talè w t ap pale sektè pa n nan, wi, plis touche. Nou gen plizyè konfrè avoka ki lan bawo Pòtoprens, patikilyèman, se lan bawo a m ye tou, depi plizyè ane, plizyè deseni. Ou wè kouman Patrick Lolo asasinen l lakay li, mon bâtonnier, Dorval, si m ta pran site, emisyon pa t ap fini, tèlman gen anpil avoka kidnape, tiye, eksetera. E anyen pa janm fèt. Donk, pratikman, anpil jèn avoka pati kou w sot di a la. Mwen menm, kabinè m fèmen depi, dizon, prè de 3 zan. Lè m resi pase nan kabinè a, petèt se li jounal epi m ale. Donk, e prèske pa gen aktivite, piske palè jistis se konn se anba l ye. Donk, anba sou kontwòl de gang, de kriminèl. Donk, vrèman, se plis metye ki plis touche, metye avoka e medsen yo tou. Gen anpil medsen, brèf, m ta ka di pèsonèl de la sante. Alò, èske n ap di ke gen yon sektè ki dekapitalize, pandan ke sektè bandi a, l ap anrichi l li menm? A wi, mesye sa yo se miltimilyonè yo ye, tèlman yo gen lajan. Donk, mesye sa yo se anpil lajan ameriken y ap fè, e chak jou, se konsa l ye. E talè a, Majistra t ap di yon bagay la, li pale gon volè lan entènasyonal la k ap alimante ensekirite a. E answit avèk sèten moun ki malonèt dan lèzafè, wi, se laverite, m apwouve sa. Sa majistra di a, se de bagay ke m konnen. Donk, antanke òm deta, gen de detay nou pa ka bay, paske gen de fonksyon ke ranpli, ou oblije gon obligasyon de rezèv, men n apwouve sa majistra di a. Gon volè entènasyonal la, avèk yon seri de moun nan sektè prive mafya a, sèten ladan yo, nou pa di tout, e k ap alimante briganday, dezòd nou wè la a, e ke y ap toufe peyi an, melanje avèk yon seri de Ayisyen malonèt ki dan lèzafè, e ki soti pou l detwi peyi an. Bon, pratikman, Wendel, nou prèske pa ret peyi ankò. E kounye a, si n ap pale de Repiblik Dayiti, se prèske yon aberasyon. Tout inivèsite, gran komès, tout kraze, lekòl kraze. E timoun yo al lekòl, yo pa aprann anyen, piske psikolojikman, mantal yo pa prepare pou yo aprann. Se kidnapin, e se lensekirite, ensekirite kriminèl, e souple. Donk, se de bagay k achi grav. E m kwè ke si gen de sitwayen ankò nan peyi a e sitwayèn, m kwè ke fòk gon bagay ki fèt, paske nou tout pa ka pati de tout fason. Fòk gen moun ki ret anndan peyi a, e n ap di avèk moun k ap dirije peyi a pou le moman a tout nivo ke li ye. M ap rekòmande yo al li Le Karma. Sa w plante e li w rekòlte. E m vle di yo ke jodi a w gen yon responsablite, il y a pas de privilège sans responsabilité. Mesye pa fè anyen pou retire nou nan sitiyasyon an, ou pa santi veleyite a. Gen de fwa w konn wè de kontrent, ou santi zèl la, ou santi volonte a, ou pa menm wè l. Kòmsi yo panse yo ka chèf tout tan. Mwen m te chèf fut un temps, mwen m pa chèf ankò. M ret lan peyi a se paske m te gen yon konpòteman. Paske mwen menm m pa lan rans avèk vagabon, sa m gen m fè a m ap fè l. Se pa lajan m te vin fè. Si m te vin fè kòb m t ap rete. Paske estrateji pou rete lan fonksyon Ayiti an, se ne faire rien, ne dire rien, accepter le tout. Pa fè anyen, pa di anyen, tou sa yo ba ou, koube fè l, menm si yo di w boule radyo Metropole a 8 è, 8 è 5, fò radyo Metropole fin boule, a pati de se moman pou w ka yon bon fonksyonè. Se konsa repiblik la fonksyone. Alò, te n raple oditè yo, yo ka rele nou nan 37 02 20 21 si yo vle poze yon kesyon, oubyen 28 16 52 52, 37 02 20 20, 37 02 20 21, 28 16 52 52. Alò, m pa konnen kesyon sa si kiyès li konsène. Genyen le comportement de la population ki ap evolye menm kote avèk bandi yo. Gen nouvèl ki rapòte, gen de moun ke yo te kidnape ki di ke yo konn ap rantre, lè kidnapè yo ap antre nan baz yo avèk moun yo, yo bat bravo, popilasyon ap bat bravo pou salye zak kidnaping nan. Bon, m pa pral mande nou si nou viv sa. Èske nou pa gen temwanyaj nan sans sa ki vin jwenn nou tou, Majistra Yvon Jérôme? Pa egzakteman, men reyalite an ke n kapab konprann se konfòtabilite ki genyen nan mouvman kidnaping nan. Paske lontan, kidnapè san pil demach pou jwenn ki kote, apati de kidnaping ki fèt lan pou idantifye kote l mete otaj lan, men de nos jours, kidnapè a kategorikman l di w men ki kote l ye, moun nan nan men li. Donk sa vle di ke ke se yon manifestasyon de jwa de la population ou pa, men reyalite konfòtab lan se li pou wè. E se sa k fè ke. Ann fè yon ti kanpe, majistra, ann fè yon ti kanpe, letan pou n pran yon premye oditè. E n ap espere ke oditè pa elabore twòp, yo just poze nou kesyon pou nou kapab reponn. Oditè, bese volim aparèy ou an, epi ou mèt poze premyè kesyon, ou mèt poze kesyon. M ap di bonjou. Bonjou. M ap salye bèl emisyon sa jodi a epi envite Lippman Denis avèk envite majistra Yvon Jérôme. Bon, m pa twò elabore, kesyon pa m nan, mwen tande ke Lippman Denis di kwa ke lapolis nan pa ka jere sa. Men m panse ke gen de inite espesyal, pa egzanp CATSIM, pa egzanp udmo, pa egzanp BLTS, e menm UNGPN aktyèlman ki pa an fonksyon nan palè a. M panse ke si nèg yo deplwaye yon 2000 a 3000 polisye, èske pa gen opòtinite pou te ka detrakte, demantle gang Matisan sa yo? Mèsi. Mèsi oditè. Ou tande kesyon an? Wi, m tande kesyon an. E oditè a pa byen konprann. M pa di ke lapolis pa ka jere kesyon an. M di lapolis a èl sèl. Vu ke lapolis pa ka bay tèt li mwayen pou kò l. Lapolis se kòm un enfant. Si w voye yon timoun lekòl, fò w ba l manje, fò w ba l inifòm, fò w ba l liv, fò w ankadre l. Lapolis pa ka deside bay tèt li mwayen pou kò l. Lapolis la gen yon manman, l gen yon papa. Se egzekitif la. Mentenan, mwen di ke, e m ta swete oditè a byen sezi sa m di an, m di lapolis a èl sèl pa ka rezoud pwoblèm sa a, nan sans ke si egzekitif la pa ba l mwayen, m te pran egzanp, si l bezwen 100 kas, si l bezwen tan bal, si l bezwen tan inifòm, si yo pa bay li, li p ap ka fè anyen, si l bezwen tan efektif. Donk se de sa m vle pale. Lapolis pa yon enstitisyon de dezòd, danarchi, Se yon enstitisyon fonksyone kòm lame. Se yon yerachi ki sot anlè. Donk fò l gen mwayen pou l fonksyone. Si yo ba l mwayen, wi lapolis la kapab, paske se avè yo m te fèmen Bisantnè a, se menm lapolis sa k kraze Laboul, se lè ti makak te vin fè dezòd anlè a, se menm lapolis sa k rezoud pwoblèm Montay Lwa la. Lapolis la, wi, li kapab rezoud pwoblèm Matisan. Donk yo bezwen motivasyon epi avèk yon volonte politik. Vwala. E, minis lan, ann pran yon, ann akeyi yon lòt oditè. Oditè, bonjou. Bonjou. Oditè, bese volim aparèy ou a pou nou, silvouplè. Dakò. Ok, bon, ok. Men sa mwen, men konsèy, men fason m kapab wè pou nou ta eradike ti vagabon sa yo k ap anmède pèp Kafou a. Se pran yon elikoptè, pase, bonbade nèg yo avèk bon gaz, bon gaz, yo pa bagay pou moun konnen. Lè yo fin pran bon kou gaz nan fifi yo, yo sou, y ap touse, y ap estène, epi lè w ap mache, mare vagabon sa w ka tiye yo, tiye yo, paske bouk vagabon sa yo fè yo tire yo nan figi moun, fè yo eradike yo pou moun pa ka mache nan peyi a lib. Mèsi, mesye Paul. Bon, sa se yon oditè ki gen kolè, k ap eksprime kolè li pa rapò a sa k ap pase nan peyi an. Li menm fè yon pwopozisyon. Men, m ap di oditè yo, pale avèk kalm, menm jan majistra Yvon Jérôme, menm jan minis la ap fè l la, si y ap poze yon kesyon, poze l avèk, si w vle, avèk kalm, avèk serenite. Lè sa, mesaj yo ap plis ka pase. Ann akeyi yon oditris, aparamman. Oditris, wi, bonjou, byenveni. Alo? Alo, ou mèt pale, n ap tande w. Wi, se pa yon kesyon non m te vle poze minis lan, yon presizyon m ta renmen pote. Paske m pa janm tande gen yon jounalis ki di pa gen yon afwontman anlè a vre. Se jis nèg Vilaj de Dye yo ki kanpe toutan m pase. Paske avan yè m pase nan Sent Jid anlè a, ou pa wè kenn afwontman, ou pase nan tout Fontamara, ou pa jwenn okenn afwontman vrèman vre. Se nèg anba yo ki itilize mo afwontman an pou yo regle afè yo. Ke m pa janm tande gon jounalis ki ale ni verifye anwo, ni verifye anba. Paske m toujou pase e nèg anba sèl ki gen gwo zam nan men yo, menm si w pase w pa wè l sou lari a, yo anndan. Ou konprann sa m vle di w la, m te vle pote presizyon sa a. Chak lè m bezwen di sa sou radyo, m pa kapab. Èske sa vle di ke, èske w ap di nou ke sitiyasyon an pa osi grav ke jan nou prezante l la? Oditè? Bon. Alo? Èske w ap di nou la ke sitiyasyon an pa osi grav ke jan nou dekri l la? Èske se sa w ap di nou? Li grav wi, men mo itilizasyon afwontman an, li pa afwontman vre. Paske lè w ap pase Fontamara, tout bagay ap fonksyone. Ou pase anndan Fontamara, ou monte, ou pase anndan Sejid, ou monte anlè a, ou pase sou mòn nan, m pa janm tann yon peta tire. Se jis anba ka kote vilaj de Dye, kote nèg vilaj de Dye a ye a, e la k gen tire. Pa janm wè afwontman, men m vle di, pèp la avèk pèp la, yo gen afwontman sa y ap fè. Ok, mèsi bokou. Mèsi oditè, mèsi pou pwen sa ke w fè a. Tout se trè bon bagay, wi, wi. Fò nou pote yon, mennen yon ankèt. Menm lè n pa ka pase Fontamara, jounalis yo, epi yo mont, pa ka pase Matisan, epi w antre nan Fontamara pou al wè si gen afwontman vre. Pa gen okenn afwontman. M pase dèyè do yon motosiklèt, mesye a di m, men kote ou pase ant al gran ravin wi, ou pa tande okenn bal ap tire. Sa w wè, sa w wè minis lan, se. Bon, e de tout fason m p ap viv egzakteman Fontamara, e jan oditris lan di an, m pa kapab ta ka di l ap di, sa l ap di an, l ap fè manti oubyen l ap bay verite. Sa sèlman m konnen. E sitiyasyon an Li pli grav lè w kòmanse pran katriyèm, senkyèm avni Bòlòs, jiska Fontamara 29, efektivman. Sa, se sa ki verite. Lè w pran ang, si w sonje, Wendel, lè w pran ang katriyèm avni, katriyèm avni Bòlòs, Sent Bènadèt, ou kontinye jiska Matisan 4, sa yo rele Matisan 4 la, anfas, e jiskaske w rive Fontamara 27. Ou travèse Fontamara 25. Perimèt sa yo, se perimèt M ta ka di c'est le paradis des zenglendo menm, nan perimèt sa menm, se mesye sa yo k kontwole l. Se vre ke Fontamara un petit peu mwens. Petèt bandi ki lan zòn sa yo, yo kapab mwen, sa m ta ka di la? M ta ka di bandi ki lan zòn sa yo, yo mwen kriyèl. Yo kapab, m ta ka di mwen kriyèl, sa pa vle di yo pa bandi non. Tout bandi se bandi. Yo kapab mwen kriyèl paske chak bandi yo ka gen estrateji yo. Se konsa m ka defini l men. De tout fason, se aire métropolitaine nan ki ansèkle avèk kriminèl. Kwak nou fè emisyon sou Matisan paske gon kanaj nèg yo fè avanyè. Men se tout Lwès la patikilyèman ki sentire avèk gang, avèk bandi. Mèsi, Mesye le Minis. Nou pral fini temwen avèk majistra. Majistra, nou pa gen gwo enkyetid pou Kafou. Oh, men byen si, m sot di w la, il y a l'aspect économique pa rapò avèk chomaj ki kreye. Dezyèmman, à plusieurs reprises, il y a eu des déclarations kote ke mesye yo di yo gen pou yo monte pran Kafou. Men lejè diferans ki gen nan Kafou lan, yon minimòm òganizasyon teritoryal pa rapò avèk yon senkronizasyon degaje antre les gardes-côtes. Dayè, il y a pas eu trop longtemps, te gen yon eksperyans ke n ta pral eseye viv dans les parages de Wane. Donk, te gen yon konsètasyon ki te fèt antre les forces, les deux unités, ke se lapolis administrativ via le commissariat Omega et la police des gardes-côtes, ki te pèmèt ke avèk kontribisyon popilasyon an te palye a sitiyasyon an, e ki pèmèt ke Kafou li gen minimòm menm yon ti vi noktin, men ki se pa la fòm, piske pa gen rantre soti an, men la peur règne paske a plizyè repriz, a majorite moun ki viktim nan, se moun Kafou. Resaman la, dayè si pami tout viktim yo, men yon lòt dènye ti dam sa ankò ki pèmèt zoom fèt plis sou kanaj sa, ki te an sitiyasyon de gon yon avni klè devan li, non sèlman. Fò nou fini, majistra, fò nou fini, fò nou fini, majistra, fò nou fini. Donk, reyalite an pou mwen di w ankò yon fwa, Wendel, rapidman, se ke nou menm Kafou, nou sòm ankò bokou plis an danje paske nou viktim bokou plis pa le fèt ke se nou k frekante bokou plis souvan la zone de Martissant e ke mande moun yo finalman kite wout sa a pou leta pran responsablite l paske si yo pa jwenn moun yo pap kidnape, si yo pa jwenn moun yo pap tire. Donk sa vle di ke leta kounye a la pran responsablite l avèk le sektè ekonomik lè l kòmanse santi ke zòn sa a reprezante yon vrè pwoblèm ekonomik pou yo. Mèsi majistra. Nou gen yon oditè ki aletranje, se sa? Oditè, bonjou. Se dènye ke n ap resevwa. Oditè. Alo, alo. Bon. Bay chans a yon lòt. Ou, non. E li p ap tande nou, malerezman. Non, lòt oditè m tou. Ban m mande w, èske ou kwè ou menm, minis, ou kwè brigad vijilans kapab itil jodi an? Wi, m panse sa ka ede, depi l fèt nan lòd, disiplin, wi, l ka ede. E la solidarite, pou veye move grenn pa vin enfiltre, vin regle zafè yo. M panse sa ka ede. E answit, m ap pwofite salye Lapolis Nasyonal Dayiti, le kòmandan an chèf, lenspektè jeneral an chèf PNH, e ensi ke leta majò, mesye yo fè sa yo kapab. E m ta swete yo fè plis. M konn reyalite a, gen de bagay m p ap di la. M konnen yo te ka fè plis si te gen mwayen, si te gen volonte politik sitou, je pèse mes mots. Si te gen volonte politik, m konnen yo te ka fè plis. E m ap di yo kouraj, paske se youn enstitisyon, talè a m t ap pale de sektè pa m nan kòm avoka, e sektè medsin nan, m te bliye pale de PNH la, e depi l fonde k pèdi plis moun. M ap di mesye yo kouraj, mesye dam yo, kouraj, m konnen se pa fasil, m konnen si yo te gen volonte yo ta fè plis, konpatimman a lòt moun k ap di lapolis la pou m konnen ki volonte yo genyen, e m pa vle di plis bagay, m ap di yo kenbe fèm, Gon jou m panse ke yo ka jwenn des otorite ki gen volonte, ki renmen peyi an e ki vle fè yon bagay pou peyi an, pou nou rezoud pwoblèm nan. Mèsi, mèsi minis, se te dènye mo pa w la, epi avèk la aparaman nou ta sanble nou gen 2 oditè, nou gen yon oditè ki sot nan telefòn, oditè alezi. Wi alo, wi, wi, alezi, alezi. Ok. Yon kesyon rapid m ta renmen poze minis lan, sè ke, èske, mesye le minis, èske ou panse vrèman lajistis egziste an Ayiti? Premyèman. E dezyèmman, rapid, kòman fè lè, pa egzanp, yon moun poze yon krim, kèlkeswa sa k fèt lan vrèman, li toujou gen yon parenn ki pou sibveni, pou rele, pou fè lage moun nan. Daprè mwen menm gen lwa nan peyi an vrèman kòman fè yo pa aplike lalwa nan sans li sipoze aplike. M tande tout entèvansyon yo maten an, se aletranje m ye, okontrè m pèdi tout tan m pou m te tyen aske m antre nan emisyon maten an, paske Wendel se yon eleman m reyèlman apresye pwennvi l lan le pwen. Donk m ta renmen w ba yon ide de sa, paske vagabon pa ka pran yon peyi ke met peyi an otaj. M gen katran m pa ka al nan peyi m. M gen dè plan pou peyi m m pa ka kite yo. Donk, Kisa w panse nan sans sa? Èske pa ta gen yon komen akò ki fèt vrèman pou peyi an sibveni a konvenk bandi sa yo k ap fè dezòd nan peyi a? Mèsi oditè, mèsi, mèsi oditè. Plase de mo pou li rapidman. Enben, de mo, kòm nou pa gen tan, se vre ke lajistis lan se yon kansè li ye anndan peyi a, nou pa ka, kòm avoka, nou pa ka nye sa. E youn nan pilye demokrasi se lajistis, malerezman, nou lajistis vrèman ki prèske inegzistan. Men, si n te gen tan, n ta ka devlope sa k esplike sitiyasyon an. N a fè sa yon lòt lè. E oditris, ou mèt pale, bonjou. Oditris, oditris de Métropole, bonjour. Bonjour. Wi, allez-y. Bon, mwen pral rapid. Men, sa k fèt la, se ton bag, se yon plan, se yon travay ki fèt pou li. Ou pa ka gon peyi pou w sèvi avèk yon sèl, yon sèl vwa. Vwa terès. Nou gen lanmè a, poukisa n pa sèvi avè l? Nou gen lòt wout, pa egzanp, wout sid la, wout Matisan an. Si wout Kenskòf la te fèt, Kenskòf, moun t ap al Jakmèl, de Jakmèl, wout ki t ap fèt pou al Kot de Fyè la, ou rive sou sid, epi yo t ap ka bloke Matisan. Moun k ap bloke w la, se paske yo konnen se yon sèl vwa k genyen. Se poko kraze bandi ak tout pawòl la. Se estrikti sa yo ki pou fèt pou n pa tonbe nan menm pawòl la ankò. Pa egzanp, yon moun pral Jeremi, yo di w manje ap gaspiye Jeremi. Pòtoprens pa gen manje. Bon, mwen menm m pral met yon bato k ap sot Pòtoprens la k oblije pran Kafou ki pral Jeremi, Jeremi vin isit pou peyi a sikile. Se poko kraze bandi ak pwoblèm nan. Se estrikti sa yo pou met an plas. Se sa m t ap di, mèsi bokou. Mèsi, oditris. E nou pa bezwen reyaji, te m poze majistra yon dènyè kesyon. E majistra, ou kwè nan brigad vijilans? Bon, pou zòn ki plizoumwen pezib yo, tankou yon zòn tankou Kafou, an di sou katye bò lakay mwen, nou ka mete brigad. Men tou zòn ki gentan ankre nan kesyon zòn de non dwa yo, li difisil. Paske otomatikman, lapè ki reny nan perimèt sa yo, ou pa ka mete brigad vijilans, paske kèlkepa, e ou jwenn endirèkteman. Chèf de band yo ap masakre moun yo. Egzakteman. Donk, moun nan se oubyen li son rezinye, oubyen li son sòlda dirèkteman, donk li pa ka, sa p ap mache. Solisyon, ankò yon fwa, son plan byen detèmine ki gen tout bagay yo nèt ladan l, ikonpri le dyalòg, pou nou sòti nan sa n ye la a. E m ap pwofite de okazyon, ankò yon fwa, pou m raple tout nèg k ap dirije, Absans de fyète ke nou genyen pou nou raple nou ke lè n ap dirije yon peyi tankou peyi Dayiti ki se la premyè grande puissance noire du monde, met granmoun sou nou. E jodi an, il y a lieu de rentrer dans l'histoire paske la situation est beaucoup.